Bonjou, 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 bonjou. Ayisyen tout kote, kijan nou ye? Èske nou anfòm? Jodi a, mwen pral pale de Meksik. Mwen pral pale sou ekonomi Meksik. Mwen pral pale de fanm Meksik. Mwen pral pale sou plaj ki genyen nan peyi Meksik. Mwen pral pale sou gastwonomi peyi Meksik. Mwen pral pale sou plas, ki plas Meksik genyen nan ekonomi mondyal la. Ki plas Meksik genyen nan ekonomi latino-amerikèn nan? Ebyen, pran ti chèz ou chita epi pataje videyo a, rele lòt zanmi vin koute videyo sa. Vin koute videyo sa. Si ou gen yon tèm ou ta renmen pou m pale sou li, sou Meksik, ekri m nan kòmantè. Ekri nan kòmantè. Ann fè deba. Byen, mwen konnen peyi Dayiti ap soufri anpil. Si m te ka jwenn yon bato kote pou m mete 10 milyon ayisyen yo, 11 milyon ayisyen yo rantre nan bato sa, m retire yo nan peyi sa, m t ap fè l. M t ap fè l. Men, m ap pote sa ki pi enpòtan pou nou ki rele konesans. Nan chèn sa a, n ap pote konesans pou nou. Konesans. Konesans filozofik, konesans ekonomik, e konesans mizikal nan tout sans nèt pou nou kapab soti atè a. Ayisyen, mwen gen yon videyo kote m pale de lajistis ladan. Si nou renmen lajistis, nou pral rive nan top nivo. Menm si jistis la, ou pral aplike l kont papa w, aplike l. Se sa k ka fè nou vin moun e se sa k ap retire nou nan sitiyasyon kote nou ye la. Byen, pataje videyo a, like. Byen, sa w ap gade la a se Meksik. Se Meksik w ap gade la. Bèl bagay sa w ap gade la, se Meksik w ap gade la. Se Meksik w ap gade la. Sa se, sa rele l'Ange de l'Indépendance. Sa, wonpwen sa w ap gade la. Se kapital Meksik. Se kapital Meksik. Yon Ayisyen ki rantre, k ap vini Meksik, w ap rantre nan kapital la. Oubyen gen lòt vil ou ka ale. Paske Meksik gen anpil, anpil ayewopò. Non sèlman nan ayewopò Cancun nan, anvan pandemi an, yo te resevwa pa jou dè milye de vòl. Dè milye de vòl. Se pa 5, 2, 3, dè milye de vòl. Byen, byen. Plaj sa a, rele Cancun. Rele Cancun, Islas Mujeres. Byen. Non, Meksik. Gen bèl fanm, tankou nou gen bèl fanm tou Ayiti. Nou gen bèl fanm Ayiti. Mwen youn nan ti mennaj m te avèk yo a, youn nan pi bèl fanm m te avèk li a. Se yon Ayisyèn li ye. Top, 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 top. Ou wè sa m di w la? Ebyen, pataje videyo a, pa bliye, pa bliye. Abòne w, abòne w nan chèn nan, abòne w nan chèn nan. Nou pral pale plis sou Meksik, paske premye kapsil sa a, se premye kapsil m fè pou m pale sou Meksik. Mwen pral vin avèk plis lòt tèm sou Meksik. Pataje epi abòne w sou videyo sa. Byen, e sa se Cancun. Ou sonje, m pa sonje si ou renmen politik, ou te wè te gen anpil de tole k t ap fèt nan peyi, nan laprès Etazini, sitou sou Fox News, e kote te gen yon senatè, senatè ki rele Ted Cruz la, youn nan gwo zanmi Trump, ki te ale nan vil ki rele Cancun sa a, paske nòmalman anpil Ameriken ale Cancun, anpil Kanadyen, anpil Ewopeyen ale nan plaj sa, paske sa se youn nan pi gwo il nan Amerik la. Se youn nan pi gwo, di il, se youn nan pi gwo plaj nan Amerik la. Pa devan li, Cancun devan gwo plaj ki Sendomeng la, li devan l. Paske ou konnen gen anpil solèy. Ebyen, Ted Cruz te ale la avèk madanm ni ak pitit. Non, te gen anpil, anpil deba ki te fèt sou sa. Paske misye te ale nan yon moman kote te gen, pa t gen kouran, te gen anpil fredi Texas. Misye di, gade senatè a non, l al nan paradi Cancun nan epi kite tout moun li yo nan fè nwa. Sa te fè anpil tole, Ted Cruz te oblije, te oblije mande padon. Senatè, se yon senatè Texas. M espere m pa konfonn non yo, m espere m pa konfonn non yo. Si m konfonn non yo, bon, ou di m li anba nan kòmantè. Se pou sa w la, se pou sa w la. Si m konfonn, ou di m li nan kòmantè. Byen, alò, Televisa, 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 TV Azteca. Se de chèn televizyon ki egziste. De gwo chèn televizyon ki egziste nan peyi Meksik. Televisa avèk TV Azteca. Sa vle di, televizyon sa yo, se pou. De miltimilyonè yo ye. Byen. Seleksyon Meksik. Ou konnen seleksyon Meksik, se pale de Meksik, fòk nou pale de foutbòl tou. Paske foutbòl la, ou konnen se yon spò, se yon spò global li ye. Ou ale Ayiti, ou Meksik, depi gen koup di monn, se yon gwo fèt nan peyi Meksik. Se yon gwo fèt. Seleksyon Meksik ap jwe. Se yon gwo fèt. Se yon gwo fèt. M chonje lè nan dènye koup di monn ki te sot pase an 2018, lè Meksik te genyen Almay lan, se te yon tole ki te fèt. Se te yon tole, yon gwo fèt. Byen, yonn nan nèg sa a, Guardado, misye ap jwe an Espay. E nèg sa a ap jwe an Angletè, misye ap jwe, li te jwe nan Barcelone. Ti nèg sa a, misye ap jwe kounye a la nan foutbòl Etazini an. Byen, kounye a la, nou pral rantre nan tèm ki gen pou wè avèk ekonomi. Meksik se dezyèm ekonomi nan Amerik Latin nan li ye. Se 11yèm peyi nan sa ki gen pou wè avèk popilasyon. Se 14yèm peyi nan sa ki gen pou wè avèk tèritwa, nan dimansyon tèritwa l, se 14yèm peyi li ye. Sa vle di, se enòm. Byen, Meksik gen anpil trete komèsyal li siyen avèk anpil peyi, 46 peyi. Li genyen sa, li gen 53 trete ke li siyen avèk 46 peyi. Se enòm, se enòm. Byen. E, vwala. To de kwasans an 2017. An 2017, Meksik te gen yon to de kwasans de 2 pousan. 2 pousan. Sa vle di, se plizoumwen byen, men Meksik, ekonomi l ap monte, ap monte. Ekonomi Meksik ap monte anpil. Kounye a la, avèk pandemi an, tout ekonomi atè plat, ekonomi atè plat anpil nan tout peyi. Travay, manke travay, ou wè tout bagay sa, ou wè sa m di w la. Men Meksik se yon peyi ki top li ye. Byen, sa ou dwe konnen tou, Meksik jwe yon wòl fondamantal apre tranblemanndetè a. Mwen, m te nan peyi sa a depi, m nan peyi sa a depi 2008. M chonje lè te gen tranblemanndetè a, kijan tout Meksiken te kolabore la pou ede, pou voye bagay, pou voye bagay nan peyi Dayiti, ede moun yo. Te gen timoun, chonje, te gen yon timoun nan preskolè ki di m, èske sa m voye a, moun Ayiti yo jwenn li? Tèt chaje, non? Byen, ebyen, nou pral pale yon lòt pwen kounye a. Meksik, PIB Meksik, sa vle di PIB ki vle di pwodui enteryè brit, se an 2017, li te 1150. An 2019, se te 2000 milya dola li ye. 1150 milya! Se enòm. Divize 1150 milya, nou pral fè sa. Nou pral divize 1150 milya pa popilasyon meksikèn nan, m kwè li 124, yon bagay konsa, apwoksimativman. E 1150 milya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 7, 7, 7, telefòn mwen pa ka pran plis non. Mwen pral fè, mwen pral fè, telefòn mwen pa ka pran plis nimewo. Oy, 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 oy. Bon, e fè kalkil la epi nou ban m li. 1150 milya divize pa 124 milyon abitan. Konbyen lajan chak abitan t ap gen? Di m ni nan kòmantè yo. Byen. E nou ale, nou ale, nou kontinye, nou kontinye. Byen. Meksik se sant lojistik mondyal la li ye. Sant lojistik mondyal la. Ou wè? Sa vle di si m ale anba sa la, pa egzanp, ou wè la, e la se Oseyan Pasifik la ki genyen la. La se Gòlf Meksik, ou gen Mer des Caraïbes isit la. Gòlf Meksik, Kiba la. Sa vle di, Meksik se yon pòt antre mondyal li ye. Yon pòt antre mondyal. Relasyon li gen fwontyè avèk Etazini, si w ap gade la, anpil Ayisyen, lè, an 2010, se la yo te pase, apre tranbleman de tè a, jiska prezan, anpil Ayisyen se la yo pase pou y al mande refij nan peyi Etazini. Gen anpil moun, plis pase 200 000 moun Ayisyen ki travèse nan peyi Meksik. Ou wè sa m di w la, se pou sa anpil Ayisyen fou pou ale Etazini, pou vini Meksik, pou yo ale Etazini. Meksik se yon tè tranzit li ye. Migran pa tèlman rete nan peyi Meksik. Yo vini Meksik pou yo ale Etazini. Sa, ou mèt rele Kolonbyen, ou te rele Gwatemaltèk, Ondiryen, ou te rele Dominiken, ou te rele Ayisyen, se yon pòt antre li ye. Ou wè sa m di w la? Gen anpil fason Ayisyen ka vini. Yonn nan fason ki pi fasil yo pou vini, se marye. Se marye. Si ou ta renmen m pale sou sa, di m li nan kòmantè. Di m li nan kòmantè. M p ap rantre sou tèm sa, paske m gen kou, e m pral fè rapid, m fini videyo. Bon, nou t ap pale, nou te isit la. Donk, Meksik se sant lojistik mondyal la ye, nan sa ki gen pou wè avèk jeyografi, paske li gen yon litoral ki vrèman aksesif. Se sant tou enfrastrikti li ye. Meksik se katriyèm peyi nan mond lan ki gen nan sa ki gen pou wè avèk biyodivèsite. Biyo, ou wè vi, divèsite, ou wè tout sa ki gen pou wè avèk zannimo, avèk lanati, avèk jeyografi, avèk min, avèk petwòl, eksetera, eksetera. Se tout sa, Meksik jwe lanmè, pwason, tout espès ki gen nan lanati a, ou ka jwenn yo nan peyi Meksik. Se sa ki rele biyodivèsite a. Byen. Nou ale la. E nou te la. Byen. Donk, e se yon peyi ki trè divèsifye, li gen yon, nan sa ki gen pou wè avèk jeyografi e kiltirèl li, li genyen 11 100 kilomèt litoral. Se enòm, se enòm. E de peyizaj ki gen allant du désert à la montagne aux forêts tropicales. Li gen dezè, li gen montay, li gen forè twopikal tou. Byen, Meksik gen yon patrimwàn rich an patrimwàn kiltirèl. E li patrimwàn li gen, se yon patrimwàn milenè li ye. Byen. Vwala. Byen. Manje. Ay! Los tacos. Los tacos. E tacos. Yonn nan pla ki enpòtan nan peyi Meksik rele tacos. Tacos al pastor, tacos árabe. Ou desann avyon an, nan tout ti bout kwen, w ap jwenn manje sa ki pa tèlman chè. Ki pa tèlman chè, ou ka bezwen konbyen pou w manje yon ta, pa egzanp, yon pla konsa, ou ka bezwen mwens ke yon dola ameriken pou manje sa. Mwens ke yon dola ameriken. Ou wè sa m di w la, pou manje sa, sa ki ekivo a 20 peso, 20 peso meksiken. 20 peso meksiken. Paske pou yon dola ameriken, ou bezwen 20 peso meksiken. Byen. Epi ekonomi an pa tèlman top, men avèk nenpòt ti lajan ou fè, ou ka manje, ou genyen, ou ka manje nan peyi Meksik. Nenpòt ti lajan ou genyen. Epi si ou ka lwe kay, konbyen lwe yon kay, ou ka jwenn kay pou rete nan peyi Meksik, si ou pa pral viv nan sant vil la, nan sant, ou ka jwenn yon kay pou lwe nan 1000, nan 100 dola ameriken, nan 90 dola ameriken, nan 80 dola ameriken, nan 70 dola ameriken, ou ka jwenn tou nan 500 dola ameriken, nan 1000 dola ameriken, tou depan de ekonomi ou genyen. Ou wè sa m di w la? Si w vle viv nan bon bon kondisyon, ou vle rete nan yon bèl kay, bèl kay, ki gwo bagay, 500 dola ameriken, 300 dola ameriken ap mete w nan yon bèl kay. Ou wè sa m di w la? Bèl kay avèk tout bagay, elektrisite, limyè, entènèt, eksetera, eksetera. Byen, nou kontinye. Meksik gen, wi, nou t ap pale de ekonomi, manje, manje. Sa se, pla sa a rele mole poblano. Mole poblano. Ou jwenn pla sa a nan vil Puebla. E sa rele tamales. Se yon pla ki prepare avèk mayi, avèk mayi, avèk mayi moulen. Avèk mayi moulen. Ou wè sa m di w la? Byen. Epi, nan peyi Meksik, yo manje anpil, anpil, anpil piman. Ouy, woy, woy. M bliye, m bliye, e m ap gen pou m pale nou nan yon videyo kijan ou ka fè zanmi nan peyi Meksik, kijan zanmitay yo ye. Meksiken ouvè anpil, Meksiken ouvè anpil. Fè zanmi nan peyi Meksik se youn nan bagay ki pi fasil. Ou wè sa m di w la? Epi, sa pa vle di pa gen ipokrizi. Ou wè sa m di w la? Tout kote gen ipokrizi, menm ann Ayiti, tout kote gen ipokrizi. Ou wè sa m di w la? Menm antre nwa avèk nwa gen ipokrizi. Ou wè sa m di w la? Ayiti, ou pa bezwen pè bagay sa yo a. Byen. Epi, piman, se youn nan bagay ki manje anpil. Epi, youn nan bagay ki ka ede w fè zanmi nan peyi Meksik, se si w bwè. Si w bwè. Non, Meksiken pa gen, mwen m pa kwè gen pèp ki bwè plis gwòg pase Meksiken. Mwen m pa kwè sa. Si w rive nan peyi Meksik ou bezwen gen zanmi, ou pa gen fèt, pa gen gade yon match foutbòl san pa gen yon, san w pa bwè, san w pa bwè. Demen m pral gade match la. M pral gade match la avèk kèk zanmi. Ou wè sa m di w la, demen match antre PSG kont Manchester United. Jodi a tou m pral gade match Real Madrid Chelsea a tou. Byen. Gwo match, gwo match, gwo match. Si w renmen foutbòl, di m li nan kòmantè yo. Di m li nan kòmantè yo. Byen. Ebyen, Meksik gen trete lib komèsyal avèk Inyon Ewopeyèn, sa ki pèmèt ke machandiz ewopeyen yo ka rantre nan peyi Meksik fasilman, fasilman. Ou wè sa m di w la? Epi, si moun k ap resevwa, k ap voye machandiz nan peyi Meksik, machandiz yo koute plis pase, mwens ke 6000 ewo, yo fè, ou gen yon avantaj, yo fè yon rediksyon pou ou nan sa ki gen pou wè avèk ladwàn. Byen. Vwala, byen, nou isi se menm bagay. Meksik resevwa anpil machandiz ki vini an Ewòp, sa ki gen pou wè avèk sèvis finansye, transpò, e sèvis anviwònmanto, telekominikasyon, echanj nimerik, anpil, anpil, anpil bagay. Byen. Vwala. Epi, yo rekonèt anpil lisans ki fèt nan peyi Meksik, tankou avoka, kontab, achitèk ou enjenyè, tout moun ki fè lisans sa yo a, ou gen anpil avantaj pou w kapab egzèse nan peyi Ewòp yo. Byen, mwen fini videyo sa la. Pataje, like, epi abòne w. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Mwen di ou mèsi, mèsi anpil paske ou t ap tande nou. Pa bliye abòne w, en. Ou pa ka ale san w pa abòne w la. N ap pale, nou gen pou n pale sou plis bagay. Si w bezwen poze m kèk kesyon, ou ka poze m yo nan kòmantè. Respè pou nou tout. Edikasyon, se li menm k ap pèmèt nou chanje Ayiti, k ap pèmèt nou chanje konsyans nou, k ap pèmèt nou chanje mond lan. Pa mande yon prezidan pou l chanje, premye moun ki pou chanje, se ou menm ki pou chanje. Se ou menm ki pou chanje. Si w chanje, zanmi w ap chanje, pitit ou ap chanje, fanmi w ap chanje, epi l ap vin yon grandi. Tout chanjman ap vin grandi soti nan du bas vers le haut. Bye, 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 bye.